Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se Leisha. Ok, jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou mes chéris. Men avan ke mwen kòmanse, kite mwen pran tan m pou m di yon gran, gran, gran mèsi avèk tout moun nèt ki toujou la, ki toujou sipòte m, ki toujou voye yon moun pou mwen e k ap ede m fè fanmi an grandi. E m ap di byenvni ak tout nouvo abòne mwen yo, mwen renmen nou anpil. E si w potko abòne, m ap di sa w ap tann pou abòne. Lè ke w fin abòne, pa bliye pou aktive ti klòch ou, beng, pou pa janm rate chak ti videyo ke mwen poste. Epi ma chérie, yon gran gran mèsi avèk tout moun ki te ansanm avèk mwen yè swa nan giveaway mwen an. Mwen kontan anpil anpil pou tout moun ki te la ki t ap sipòte m, kit ou te gen, kit ou pa t gen, men se yon jwèt li ye. Ok, m pa vle pou moun fache. Se yon jwèt li ye, ou pa gen dwa pou ou fache, ok, ou pa gen dwa pou ou fache, ok. Ou te gen dwa genyen, ou te gen dwa pèdi. Ou te gen dwa pran tout tan w ap gade videyo mwen yo, tout tan w nèt, epi kesyon mwen poze yo, ou pa t pote atansyon avèk sa, ou di mwens ke ou pa t gen chans reponn, ou di mwens ke lè ke ou ekri an nèt, ou te gen dwa yon ti jan fèb, pa moun lòt moun sa rive avan. Se konsa giveaway lan ye. M te gen dwa rete kay moun nan, m te konn tout sa moun nan pral di nèt. Ok, epi tou m te gen dwa ekri kesyon an, epi pou l arive avan m, mwen menm nèt mwen an koz, ok, li pa gentan rive. So, moun pa gen rezon pou yo fache. Jan ke m te di nou an, so, m te fin fè giveaway lan yè swa, sa vle di la mwen apèn leve. M tèlman leve la, epi m chanje chemiz de nwi sou mwen, m pase twal nan vizaj, epi m fè yon ti bwose dan m, epi m di konsa ke, ban m pote videyo a, paske l ap yon ti jan ta, si m pote l ta, m p ap fè videyo. Paske jodi a, m pa t ap poste videyo. Ok, mes chéris, moun ki gen yo, mwen gen lis moun ki gen ansanm avèk mwen la. Mwen te poze 10 kesyon. M te poze 10 kesyon, gen moun ki te reponn, so m te kontan anpil, epi ke m te wè anpil moun t ap reyaji. Menm ke w pa t genyen, men ou gen dwa pa genyen jodi a, men ou gen dwa genyen demen. Se pa yon sèl giveaway, m ap fè plizyè giveaway, mes chéris, ok? M te poze premye kesyon an, moun pa t konnen l, ok? Moun pa t konnen l, so li te pase, li te tonbe, li te tou anile kesyon an. M te poze yon dezyèm kesyon. M ap poste ti videyo a pou nou wè. Pou m pa panse ke se mwen menm, kòmsi pa, majorite moun ki sou YouTube yo, mwen pa konnen nou, ok? Mwen pa konnen nou. Nou vin yon fanmi pou mwen pa rapò avèk YouTube. Nou vin yon fanmi, yon zanmi pou mwen, koz n ap sipòte m, mwen renmen nou anpil. Nou vin yon fanmi pou mwen. M pa konnen moun yo. M just konnen nou pa rapò avèk YouTube. Mwen konnen nou de non, de kòmantè nou yo, mwen vin konnen nou. Ok, mes chéris, bon, si nou wè ke m gen laptop mwen avè m, mwen gade videyo yo, m leve bonè jodi a, m gade videyo pou m kapab retire mit ki nan mas. Gen moun ki te fache, gen moun ki te bagay, so m pa vle sa. Ok, m pa vle sa. So, e anplis tou, m p ap fè giveaway mwen konsa ankò. M p ap di m ap fè giveaway. M ap sèlman just fè yon ti live epi tou. Depi w wè m fè yon ti live, just moute m, just si m ap bay 3 moun yon bagay, m just poze 3 kesyon. Moun yo reponn, m just di, eben moun yo ekri mwen sou Instagram epi m bay sa ke m ap bay lan. Epi, mwen fini, m pa nan fè live, fè pil moun moute non. Ok, mwen te poze, dezyèm kesyon an mwen te poze, mwen te mande ki premye djòb mwen te fè nan Chili. W ap gade pou w wè kòmantè yo pa kòman ke y ap moute. Ok, m ap kite nou gade yon ti bout pandan kòmantè yo ap moute, epi n ap wè non moun ke m pral di ki genyen an, si moun nan pa t genyen vre. Kesyon an, nan videyo m te fè, m te di konsa, men ki djòb ke m te fè Chili a. M te di konsa m te okipe yon timoun. Apre sa, gon lòt ti djòb mwen te di m te fè. Ekri non l pou mwen, ekri non l pou mwen. M te di m te fè yon lòt djòb apre djòb m te okipe timoun nan, m te fè yon lòt ti djòb. Ban mwen l, ban mwen l, m te fè yon, non, e pa li. E pa li. E pa sa. N ap wè premye moun ke m te wè ki te reponn kesyon, mwen te wè li te make, li te rele Gigi Emmanuel. Ok, Gigi Emmanuel. So, Jiji oubyen Gigi, m pa konnen jan yo di l la. So, e non sa m te wè k moute. Ok, so e pa mwen menm ki fè yon moun ou pa gen nan giveaway lan. So, nou wè l. M te poze yon dezyèm kesyon. Ok, m mande, m te di konsa ke nan bwat ke m te fè giveaway mari m nan, bagay sa, m te poze kesyon sa. Ki sa k te anndan bwat la? So, gade pou nou wè, kòmantè pou nou wè kiyès ki genyen. Bwat la te genyen cheve ansanm avèk papye. So, gade videyo a pou nou wè kiyès ki reponn avan. Ok mes chéris, pou twazyèm kesyon an, mwen te fè yon prank sou mari m nan. Bwat ki te genyen flè lan sou li a. Di kon, nan bwat lan, lè mari m nan te ouvri bwat lan, kisa l te jwenn anndan bwat la? Di m tout sa l te, m te montre tout, di m tout sa l te jwenn anndan bwat lè m te fè prank sou li a. Non, m pa di ki prank non, mwen di nan prank m te fè ki te gen bwat. Ok, mwen te poze yon twazyèm kesyon, ok, m te poze yon twazyèm kesyon, m te di konsa ke nan videyo m te fè pou biznis lan, kisa ou sipoze genyen avan ke ou kòmanse yon biznis. Pou mwen menm, mwen te di konsa ke ou sipoze etidye zòn nan, ok, etidye kòmsi teren pou konnen kisa ki ka mache kote ke ou pral fè biznis la. So, gade pou nou wè kiyès ki reponn kesyon avan ki te di m konsa ke etid zòn nan, ok, konnen zòn nan, konnen, gade pou nou wè kèk moun ki te di m sa. Katriyèm kesyon mwen genyen pou nou. Nan videyo m te fè m te di konsa e lè yon moun ap fè biznis kisa ke ou sipoze genyen avan ke ou kòmanse yon biznis ok. Ki premye bagay mwen te di ou sipoze genyen avan ke ou kòmanse yon biznis? Premye bagay lan. Premye bagay. Premye bagay. M pa t di plan non. Ke m te poze ankò, so m pa raple m kisa m te, m pa raple m kòmsi kisa ke m te poze an premye, an dezyèm, an twazyèm. So, m te poze yon kesyon. Ok, m byen kwè ke m te mande ki koulè Timberland ke mari m, ke m te bay mari m nan. Gade pou nou wè ki moun ki te reponn. So, sof ke moun, li te yon koulè vert. So, nou konnen e vert an kreyòl, vert, vert. Ok? So, gade pou nou wè ki moun ki te reponn avan. Nan kado m te bay mari m nan e dènyeman lè m te lè m te pase l nan jwèt avan ke m te ba l kado a. Mwen te fè l kado yon Timberland. Ekri koulè a pou mwen. Ou wè sa byen fasil. Ki koulè Timberland nan? Koulè a, koulè a. Men nou wè je m fè m ap gade. Mwen mwen wè moun ki te reponn avan, mwen wè li se Yveline Petit-Frère paske menm ke l ekri verso, ok, se toujou e se toujou se kreyòl. Mwen menm m twouve ke li genyen. Ok. Ki pi gwo defo m? Ki pi gwo. Hermine ki genyen kesyon sa mes chéries, m pa wè lòt moun ki genyen li ankò. Apre sa, e m te poze yon lòt kesyon ankò, moun mwen wè ki te reponn kesyon sa, mwen te wè moun nan li rele Michael Santin m pa konnen, Santin oubyen Santin m pa konnen jan ke yo di l la, so se moun sa m te wè ki te ki te ki te genyen. So mwen pa konnen moun yo, ok mwen pa konnen moun yo, Gade videyo pou nou wè kiyès ki genyen si ke m fè manti oubyen si ke mwen menm m pa konnen oubyen e nèt lan ki ban mwen ok se sa youtube voye ban mwen se sa mwen mwen oblije di. M te lage yon videyo yè yè m tap pale de vi mwen de pase m ok de m tap pale de vi m tap pale de pase mwen. M te di konsa men sa ke m te vann men sa ke m te vann men sa ke m te vann. Men gen youn mwen te di lè ke m te di la mwen di konsa ke se premye bagay ke m te vann Ayiti. Di m ki premye bagay ke. Ma chérie, m te poze yon lòt kesyon ankò, lòt moun ke m panse ke m wè ki gen, ke yo twouve bon mwen ke m wè ki gen, m byen kwè lè m te di konsa ke swa ki spò prefere m, ok, ok, danse, danse son spò li, ok, danse son spò, kòmsi lè w ap danse defwa mwen m konn danse m konn tèlman swe, menm kò m konn fè m mal, so pou mwen m di ke li son spò, ok, so m te li menm ki te genyen, men videyo a pou nou wè si se pa li menm ki genyen pou m pa di konsa ke mwen pa fè giveaway mwen an byen. Se sa, ki spò prefere m, spò prefere m. Ok ma chérie nan video sa mwen bay Hermione li paske e Christella te gentan reponn yon kesyon deja ok mwen vin wè Hermione vini an dezyèm mwen bay Hermione li ok se Hermione ki reponn li ok ma chérie so m espere ke nou pa fache ansanm avèm ok nou konnen m renmen nou anpil. Ok yon lòt kesyon ke mwen te poze ankò moun mwen wè ki te genyen kesyon sa ke m te poze a mwen wè moun nan se ti bout videyo a pou nou wè kiyès ki genyen nan giveaway la nan kesyon sa. Videyo m konn fè yo mwen konn di konsi konsi m konn di nan tèl ane m te gen tèl koulè sa ki te prefere m ane sa te tèl koulè prefere m ok an 2018 la mwen te di men ki koulè ki te koulè prefere m so e ki koulè a pou mwen la koulè prefere m pou 2018 lan ekri l. Moun mwen wè ki te reponn nan banm nan te rele Preval Josny. Preval Josny. Ok, dènye kesyon ke m te poze a, mwen te di konsa ke nan, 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 nan kote ke m t al fè acha ansanm avèk Marcus, Marcus t al fè market lan. So, la mwen te pran rantre a pou m te ka wè non kote ke mwen te, mwen te sòti an. M te di, m te di l epi m te, m te, m te, m te repete l. Ok, nan video Marcus t al fè makèt lan. Nou ta nou te antre yon kote. Mwen te pran videyo pa deyò an. So, ekri non an pou mwen. Li te ekri epi m te di l nan kòmansman videyo a. Nan kòmansman videyo a, li te ekri. Steph. Li te ekri nan kòmansman videyo a. M jwenn li wi si w wè sa. M jwenn li. M jwenn li. M te di men kisa. Bon, e, sa ke m swiv dèfwa nan giveaway yo, dèfwa gen yon moun ki ekri yon bagay. Li pa, lòt moun yo pa konnen l. So, m gen moun ki kopye sou moun nan. W ap wè kòmsi depi w wè tout moun yo ap di menm bagay, se ke gen moun ki kopye. So, li te Espacio Urbano. Se yon sèl moun ki te reponn li ki te rele Beatrice, te rele Beatrice Désir. Men gon lòt paske rezon fè ke m ap bay e moun sa ki rele Alexa Adrien yon bagay se paske non sèlman l ap viv Ayiti tou e li fè efò paske li te ekri Urbano a menm ke li pa te ekri espacio a byen epi tout rès moun yo t al kopye pou yo di menm vye bagay li di a just m te chwazi m di konsa ke m ap fè sa. So mes chéris nou konnen ke m renmen nou anpil m pa vle kòmsi pou moun fache pou nou di konsa ke so non se konsa giveaway lan fèt ou kapab genyen ou kapab se yon jwèt li ye ok. Imajine w nan 10 moun, te gen nenpòt, prèske nenpòt 80 moun sou yon live mes chéris. Tout moun pa t ap janm te kapab genyen. M espere ke nou konprann mwen ok. M ap toujou fè giveaway jan ke mwen di nou an. M pa sèlman parèt m fè yon ti live, m just parèt m pran 3, paske tank m ap grandi, m ap toujou fè kè nou kontan menm jan ke nou menm nou fè kè mwen kontan. Ok mes chéris, so, m pa konnen si m pral di kon, m panse ke nan lòt giveaway ke m ap fè, èske m pral di konsa moun ki genyen, de te nan sa, non m p ap di sa. Depi moun nan gade video m ap pote se moun nan ap toujou kapab reponn mes chéris. So, pa bliye ou menm, e premye moun ki genyen an, premye moun ki genyen an, jan ke m te di a, moun sa li ap jwenn 25 dola, dezyèm moun nan l ap jwenn 25 dola, twazyèm moun nan ap jwenn 20 dola, dezyèm moun nan, katriyèm moun nan ap jwenn 20 dola, e senkyèm moun nan ap jwenn 20 dola, epi rès moun yo n ap jwenn kat telefòn. Moun k ap jwenn kat telefòn yo se sizyèm, setyèm, uityèm, nevyèm, epi dizyèm moun nan. Apre sa, m te di konsa ke moun ki te moute sou live lan an premye an, mwen ap ba li kat telefòn, m ap mete videyo a pou nou wè lè m te live lan ki moun ki te moute an premye. Li te rele Fabwèl Jean. Mwen wè moun yo. Lè m pa wè moun yo la, m ale. So, Fabwèl Jean, ekri mwen sou Instagram, toujou, se toujou Leisha François. Tout moun nimewo telefòn yo, ekri mwen sou Instagram, fòk ou genyen menm non ou genyen sou YouTube la. Ok, menm non ke ou genyen sou YouTube la, ou di mwen si ou genyen sou Facebook tou, ekri m sou Leisha François, voye nimewo a pou mwen. Paske si ou voye li anba la, anba videyo sa, YouTube gen dwa kenbe kòmantè lan, m gen dwa pa jwenn e menm moun ki pou transfè yo, nou mèt just ekri mwen non nou. Paske just ekri mwen non nou. Ok, ekri mwen non nou nan pati kòmantè lan, vrè non nou pou mwen menm menm m ap fè transfè lan pou nou. Ok, mes chéris, so, m espere ke nou like, m espere ke nou kòmante, m espere ke nou toujou rete la avèk mwen, paske m ap pote anpil, anpil, anpil sipriz pou nou. M pa se lòt giveaway ke mwen gen pou mwen fè ankò. So, èske m te ka bay cheve oubyen èske m te ka bay yon lòt bagay? So, m ap eseye reflechi pou nou, mes chéris. Oubyen èske m kapab fè yon perik pou yon moun? So, m pa konnen, mes chéris. So, bye bye, mes chéris, n ap wè ankò pou yon lòt ti videyo. Rete la, pa dezabone. Mwen gen moun ki dezabone avèk Alisha Cook Deco. So, pa genyen pwoblèm epi n ap vanse pou pi devan. Bye bye! Ok guys, so si ke m te bay, e m te di moun ki te genyen yo, m garanti nou, m t ap fè anpil erè paske lè m ap regade videyo a, gen non moun ke m te ekri nan papye a, ke m panse ki te genyen, men moun sa yo pa t menm genyen vre. Ok, maten an la mwen pran san mwen rewoule live lan epi mwen jwenn vrè moun ki genyen yo. So, m espere ke nou pa fache avèk Team Leisha paske nou konnen ke m renmen nou anpil. M ap pote plis giveaway pou nou. L ap toujou fèt sou Alisha Cook Deco. So, si ke w pa t abòne, toujou abòne paske mwen di nou deja ke mwen p ap janm di sa ankò.